pa paske nou vle nwi yo non, se paske gen anpil fo medikaman, anpil ka nou jwenn ke gen moun ki al achte yon medikaman pou doulè epi yo ba l yon medikaman pou tansyon. Bon, sa se yon medikaman ki fo. Sa k sou li a, li di se metoprolol. Sa k sou po l la, y ap bay li pou moun ki gen pwoblèm kè. Men sa li menm, se yon ti psikotik yo itilize kont moun ki gen sizofrèn, ki gen maladi mantal, ki gen twoub mantal. E le pwoblèm ki gen avèk medikaman sa, si moun nan pa gen pwoblèm mantal la vre, l ap geri trè byen. Sa. Non, nou pral avè l. Pharmacien, èske ou ka eksplike nou sa w di la ankò la? Enben, se sa le pwoblèm, paske, premyèman, pou ou ka antre nan famasi yo, fòk ou gen, nan kèlkeswa enstitisyon famasetik la, fòk moun yo legalize. Si l pa legalize, jan lalwa 1955 mande, se vini, se fè dè demach. E nou menm an novanm, depi novanm, nou kòmanse akonpaye tout enstitisyon famasetik yo pou yo regilarize, men gen ki pa regilarize. Men jodi a, kounye a, depi nou fin pibliye lis moun ki pa regilarize yo, nou voye l bay komisè gouvènman. Komisè gouvènman an mande pou nou akonpaye ministè komès e osi ministè jistis pou nou kapab mande moun yo yon dènye fwa pou yo regilarize. E lè nou vle moun nan regilarize, se pa yon kesyon de kòb, se pa yon kesyon de lajan, se pa yon kesyon de sa, se yon kesyon de enterè sante piblik. Pa egzanp, ou ka wè sa, pwoblèm, pwopriyetè a ka pa konn sa, men sepandan, li menm li pa gen kapasite a sa, nou menm kòm wòl nou, fò n kapab verifye. Pa egzanp, sa yon medikaman ke metoprolol, ki bon pou sistèm kadyak, pou pwoblèm kè, men poutan se yon medikaman ke yo mete nan bwat la, ki make metoprolol, men se pou moun ki gen pwoblèm mantal, sizofrèn. E le pwoblèm avèk medikaman sa yo, si moun nan pa gen pwoblèm mantal la, moun nan ap fou, l ap vin aktive reseptè yo, l ap vin bay moun pwoblèm. Tandis ke nan direksyon sanitè Grandans, nou p ap sèlman gade enstitisyon famasetik prive yo, men osi n ap gade piblik yo tou, pou nou pèmèt ke gen medikaman disponib, n ap gade machan anbilan yo. Donk pou nou pèmèt ke lè yon moun antre nan yon famasi, li konnen l achte yon pwodui, pwodui a bon pou li. E youn nan bagay ke n ap fè tou, e moun ta ka konstate nan peyi kote gen lwa ki respekte, ki respekte vi moun, sante piblik moun, donk ou p ap wè famasi agoch adwat. Donk w ap wè famasi, men se famasi ki legal, se famasi ke gen dè enspektè ki pase pa la. Lè nou fini avèk moun yo, fin regilarize, chak mwa, nou menm, ministè komès, direksyon sanitè Grandans e tout lòt enstans yo, e delegasyon an, n ap pase pou nou gade, asire ke moun yo, an tèm de pwodui, yo la. Paske ensekirite a, e pa sèlman rale zam sou ou, men an tèm de pwodui ke moun nan ap konsome a, jwenn pwodui a tou, kou pwodui a, kalite pwodui a, li trè enpòtan. Tout famasi ki revoke ajan, pwosesis la senp. La premyè choz, se gen yon espas adekwa, se gen yon famasyen ki siyen pou ou. Lè famasyen an siyen pou ou, sa vle di famasyen an mete 5 an de lisans li an an je pou di ke li asire l ke pwodui ke y ap vann yo se pwodui de kalite. E si toutfwa l pa ta sa, pa egzanp, si famasi sa te gen yon famasyen ki te siyen pou li, se famasyen an ke nou t ap kapab aple alòd pou n di men gen dezòd k ap fèt nan famasi sa. Direksyon sanitè pa la pou yon enstans pou bay sanksyon, se yon enstans teknik. Ok? An 2016, nou te fè l deja, se pa kesyon de tèl direktè vini, menm si direktè a yon lòt direktè chanje, n ap toujou kontinye. Paske nou menm nou kòm famasyen depatmantal, nou menm kòm moun k ap viv nan kominote a, lòt moun k ap viv nan kominote a, yo dwe an sekirite an tèm de medikaman. Men tankou. An tèm de sanksyon an, se lalwa 1955 ki bay sa. Posib pou pa famasi, nou fè yon famasi, men fòk ou gen yon famasyen ki akonpaye. Fòk gen yon famasyen ki di ke li ap akonpaye famasyen pwopriyetè la pou ke pwopriyetè la legal. Nan kad medikaman sa ke nou jwenn ki pa bon pou sa ki nan po l la, kisa w ka eksplike nou plis? N ap akonpaye l. Donk, n ap pran medikaman an, n ap pran medikaman an, n ap pran stòk yo. Donk, pou n pwoteje pwopriyetè a, n pwoteje sante piblik. Donk, gen dwa se yon manman m, gen dwa se yon frè m, gen dwa se yon sè m ki te vin achte medikaman la, epi se yon medikaman pou moun foul achte. Men mwen jwenn ka sa yo anpil. Lè w wè ke n ap mande nan depatman pou ke moun yo regilarize, se pa paske nou vle nwi yo non, se paske gen anpil fo medikaman, anpil ka nou jwenn ke gen moun ki al achte yon medikaman pou doulè epi yo ba l yon medikaman pou tansyon. Podyab pwopriyetè a, yo make pou doulè, tramadol, epi poutan sa k ladan se furosemide. Donk, ou pa, yon enfimyè gen dwa wè sa oubyen nou menm, nou gen dwa wè sa si l pase nan men n, epi nou vin wè se pou tansyon. Kounye a, wa imajine w ke y ap bay moun nan medikaman pou tansyon, pou chite, pou doulè, doulè a pa ka chite, y ap ogmante l. Kounye a se tansyon moun nan ki ap diminye epi moun nan mouri. Se jis se.